avanyè ou lage m sou yon vye kabann pou kont mwen, ou pa janm vle al bò kote m non. Sa k pase w? Cheri, poukisa w kòlè avè m konsa? Men, oh. M pa vle, ou konnen avèk afè maladi sa, cheri, m pa vle Kòman sa? kouche menm kote avè w. M kouche sou sofa, m ba w kabann nan, si m gen yon bagay deja. Oh. Deja, depi avanyè, m pa fin santi m twò byen. Men non ben, bon, si w se madanm mwen, m pa wè sa yon pwoblèm li ye. Sitou fò, bon, ou kite m kouche pou kont mwen, cheri. Sa fè konbyen jou m pa abitye kouche pou kont mwen. So m pa santi m alèz non mwen. Men m di w deja, cheri, si m gen yon bagay ou pa oblije genyen l tou. Oh. Se rezon sa ki fè m ba w kabann nan mwen m pran sofa. Ah cheri, men menm si w tande, menm si gen maladi, so m pa ka rete konsa. Oh. Sa nou pa ka rete. Sa fè nenpòt 4 jou la, menm bagay la, m pa ka rete non la, m pa santi m byen. Men e maladi cheri, wa rete. Men non, ben oh. Bon, ok. Cheri. Oh non, m pa nan bagay sa cheri. Ou tande maladi deyò, m pa nan bagay sa. Epi m pa santi m twò byen tou, m di w sa deja. Kòm pa gen pwoblèm, m ka konprann ou e gason yo ka pa ka rete. Gade nan bous la anndan. Gade nan bous la anndan, w ap wè m gon kòb, pran 100 dola ladan l. Ou mèt al jwenn vwazin nan anlè a, di l e mwen k voye w. Mwen al jwenn vwazin nan anlè a. Ale cheri, ou mèt ale, e mwen k voye w. Ou konnen madanm ou pa ka gen pwoblèm avè w, e mwen k voye w. Men m pa dakò cheri, vwazin anlè, kisa vwazin nan ye? Men cheri, ou mèt ale di l e mwen k voye w, l ap konprann. Ou mèt ale pran 100 dola nan bous la, ou al jwenn li, di se mwen k voye w. M pa santi m twò byen. M pa konprann, m pa konprann sa w di a cheri, m pa konprann. M pa konprann. Kòman m al kot vwazin an? Ou pa konprann. Men kòman m al kot vwazin anlè a? Kisa m pral di a vwazin an? Ou menm ki madanm, ou madanm mwen m bezwen w bagay sa yo epi w ap vin voye m kot vwazin. Ki bagay vwazin sa? Ou pa bezwen. E kisa m pral di vwazin nan lè m rive? Ale di l e mwen k voye w. Ou konnen kisa w gen bezwen. Ou konn sa w gen bezwen. Pale w ap fè m pale kite m. Men se ou k madanm mwen, se avè w m ka pale sa bèl. Ok kite m anpo, m pa santi m byen. Men ok, pa gen pwoblèm. Kòm se ou menm ki di m al kot vwazin nan, lè m rive, pou mwen sa l pral di. Mesye! Kòm e voye m prale. Jan m te anvi vwazin sa anlè a, vwazin sa gon bouda. Gen bon fanm toujou mesye. Gen bon fanm toujou. Ann fon gad son. Pral fann vwazin nan anlè a la. Yo madanm mwen li kareman l ap voye m al kase avè yon lòt moun. Gouyad m pat konn ba li, li m pral bay vwazin nan anlè a. L ap konn jòj. M te anvi vwazin sa mwen. Cheri m ap vini wi. Kòm ou voye m kot vwazin nan. Bon e mwen k voye w cheri w ap fè pale anpil. Cheri sèlman sèl jodi a wi. Sèl jodi a m voye w piga w al pran sa kòm abitid non ok. Non cheri oh fè m konfyans cheri. Bon se ou menm ki voye m ou di m ou pa kapab. M pral tcheke l dakò. Sèlman m pa la avè w. Ale non. Bon moun ou ye bon timoun. Oh, apa w gentan vini cheri, ou pa bay anyen? Ah cheri, bon konn pri bagay yo epi kounya ou voye m al pran wont sa nan men vwazin nan anlè a. Kòman m konn pri bagay yo? De kisa w ap pale la? Kòman de kisa ou pa t konn sa w te voye m al fè? M te konnen, men ou di m konn pri bagay yo. Lè m rive anlè a, vwazin nan menm, li voye m anlè menm atrap li pa atrap mwen non, tèlman li fache avè m wi. Men kòman sa? Oh m tande yo se 200 ou menm e 100 w te ban mwen. 200 dola? Enben vwazin sa pa byen nan tèt li, kòman bagay pa l la pi bon ke pa m nan? Kòman sa? Kòman fè di 200 dola? Bon m konn peye w, m konn peye w pou m fè l avè w, e pa madanm mwen. Bagay pa l la pa ka pi bon ke pa m nan. Bon otrefwa vwazin nan te gen menm pwoblèm avè m, li voye vwazin an kote m, mwen menm m pran 100 dola nan men vwazin an, epi jodi a m voye w kote l l ap vin di 200 dola. Cheri.